Dado, monchè, peyi sa pa bon non, papa. Ah, e konsa l ye menm, peyi sa pa bon menm non, papa. M te di w sa deja, m wè kenbe kò w la, ou pa vle dekole, pa vle fè anyen. Non, ou te di m sa deja, monchè. Mwen m di w. Jan bagay la ye, m ap oblije retire kò m nan. M te di w sa deja, mwen menm m prale, mwen menm m ap kite peyi sa a, wi. Wi, jan bagay la deja genlè pa bon. Paske mwen peyi a mal la vin pi mal, wi. Wi, bagay mizè l ap pase. Mizè l ap pase. Oh, mwen menm, jan m ye a la, mwen menm, m ap oblije retire kò m, jete kò m mwen menm. Granmoun nan. Oh, ay granmoun nan. Ti mesye m yo. Mesye. Monchè, ba yo, ba yo di nan menm la. Ba yo rèd. Sa genyen, kouman w pale konsa? M pral Sendomeng. Eh? Jan m ap gade eskanp figi Ayiti, pa gen espwa pou nou menm jèn. M pral Sendomeng. Pa al fè yon tcho dèyè a non. Kiyès? Bon, pa gen paspò granmoun nan, pa gen paspò. Pa gen anyen papye anyen nan pral Sendomeng. Mwen menm wi. Kouzen mwen renmen yo aprann mwen depi yo kouzen ti mesye m yo ankò. Yo aprann mwen depi w gen 6 mwa espanyòl ou ka al Sendomeng. M gen Tekelo, m gen Bueno Dias la, m gen Buenas tardes la. M gen Malukonyo, Malukonya. Desgraciado. M gen yo. Pase jan m ap gade Ayiti, Ayiti se yon peyi bak fritay. Ok, ok. Bak fritay. Pase yo ban nou yon prezidan bannann, nou aksepte li, nou pran l. Men kounye a la, pwòp nèg yo te ban nou pouvwa bannann nan vle ban nou yon minis kabrit. Yo te ban nou lapen wi. Lapen an ale. Yo ban nou kabrit. Men kounye a kabrit la li menm, se yon kabrit m wè kabrit la vle kole nan gòje nou. Se la m ap di peyi a pa k fritay la wi. Senatè avèk depite yo menm aranje nou. Yo pran nou menm ti pèp sa a pou farin. Yo fè marinad avè nou, pate avè nou. Pou yo woule nou. Pou yo woule nou. Epi yo menm yo kanpe an gwoso modo an bon pikliz. Senatè ak depite yo mete yo an bon pikliz pou yo konstwi yon Ayiti bak fritay. Alors, pour cette raison, qui de vous par laquelle, jan bagay m ap di w la, ekskize m wi si m ap pale fransè. Non, ou pa bezwen fè tout bagay sa la. E fò m al Sendomeng. Se espanyòl pou pale, paske fransè pa gen fransè dèyè. Fransè pa gen plas li la. Sa m pile la fransè. Wi. Kounye a la m oblije al Sendomeng pou m al di blan dame uno pasajo. Oh. Wi. E se youn nan rezon m rele Bob. Misye gon non ki rele lang de bèf. Bob, m voye nouvèl la bay Bob, avèk Bebe, avèk tout staff la. Pou m di yo mwen menm m ap antre Sendomeng, pou yo tann mwen m ap antre Sendomeng. Mwen m salye tout staff k ap tann mwen Sendomeng, m ap antre Sendomeng, m al di, pou m al di Ayiti, goodbye, good day, everything, tout good yo pou nou. Oh, fò pa l fè bagay ou konn fè yo la Sendomeng non. Sa m konn fè Ayiti, m pa konn manyen bagay moun non mwen. Oh. Yo di m konn vòlè, m pa konn vòlè. Se nèg sa yo k konn vòlè paske yo pa konn wont. Yo pran yon peyi ap dechèpiye peyi a, dechèpiye peyi a, yo mete nou menm jenès la. Gad valè jèn k al pran imilyasyon Brezil, Chili. Wi, non. Gen enjenyè, gen avoka ladan yo. Wi. Y al pran imilyasyon. Al ranmase fatra nan plas nan Chili. Ti papa k ale la pou wè la. Ti papa ale. Hein, gade, gade Fredji ale. Wi, Gaspard. Tout nèg sa yo al. Jenès la tonbe nan farin mesye. Kounya la, yo fin fè sa yo fin fè a la, yo santi l pa ase kounya, men nou menm ti rès sa k rete a la, nan kisa yo mete nou? Mete nou nan chou. Ok, nou te chwazi yo ban nou kòm prezidan, nou asèpte l. Nou ba w pouvwa. Ou fè figi w byen di, ou lè w ap bay manti, ou di ou te benyen solèy, nou ba w solèy la 24 sou 24. Men la. Men la. Nou menm ankò. Ou bezwen dlo, nou ba w dlo. Wi. Latibonit la la. Hein? Bon, ou menm mande sèl, nou ba w sèl. Wi. Al Grann Salin nou ba l sèl. Al Grann Salin nou ba w sèl tankou mwen pa kwè grenn lapli. Ah, wi, nou ba l sèl. Ou mande van vlan, van fè tenten Ayiti. Oh, avan e la van pase la. Men kounya la, ou pa ka fè anyen. Ou bay twòp manti. Bay pouvwa a. Wi. Mwen m voye mesaj la bay tout moun nan nasyon. Nou menm jèn ki rès, ti rès ma ki rete a, yo fin souse nou an, olye nou pran imilyasyon sa la, nou pral Sendomeng. M ap swiv ou wi. Mwen m devan wi. Bay nouvèl la. Yon mesaj a la nasyon. M pap gentan bay nouvèl la mwen, m ap tou swiv ou mwen menm. Tande wi. Lang de bèf. sipriz, wi. Ah, cheri, jodi a se yon gwo jou li ye pou ou. Mèsi, mèsi. Gade w bliye. Mèsi, cheri. Waw. Ban mwen non, cheri. Ban m nan pa w la, ban m nan pa w la. Cheri, jan w se yon moun ki pa renmen ri, m te wè w yè swa k ap tiye tèt w ap ri. Non, men pa gen le chwa, non, cheri. Cheri! Yes. Papi. Aha. Kote w prale la ankò, cheri? Medam, gade jounen. Jounen an pa pou mwen, m pase yon move jounen jodi a. Pi move jounen. Wè kon si chalè l te fè jodi an. Wi, sa cho anpil jodi a vre wi. Oh, e bò de la. Vèv la. Pou al esplike m kòman dèt la te ye pou abiye fre konsa. Ah, je suis zanmi l ye. Wi, non, bon. Yeah. Rèd rèd pwodiksyon. Men chanèl moman rèd rèd pwodiksyon. Sa rèd rèd pwodiksyon. Oh sa pa joli joli. Oh wap pati lè w pran pòz ou pa wè. Ak gen la manman lavi. Ann poze sa kap fèt menm. Nou poze nan zòn nan la wi. Mwen fò ap fre. Ak gen la menm wap peche. Ah ou konnen map veye anwo map veye anba. M santi sa depi w poze w la nan bren peche wap peche la. Ou konn sa Angel la deja. Bon Joly dim non men m wap sot anlè tèt ou cho tankou moun ou Rèd rèd li ye. Kisak rèd rèd la menm ou m konnen w pat sou anyen kounya w resi kanpe ou resi gason Joly. Kòman sa? Banm fè w manyen. Ah, Angel. Ah, tou banm fè w manyen wap ou pat sou anyen Joly. Ah, sa w nan pale la De kisa w vle pale la? Jan w son fanm ki eklere sa vle di ou pa konn chanèl sa? Ki chanèl? M poko wè byen, ranje telefòn nan. Men, ou pa konn chanèl sa menn? Chanèl sa se Rèd Rèd Production. Oh, m pa konn chanèl Rèd Rèd Production. Kòman ou fè poko abòne avèk chanèl sa? Si w renmen bagay ki rèd. Ah, Joly ou menm ki mechan, ou konnen Angel pa neglije bagay ki rèd, ou te sipoze gentan di m sa davans. Abe rale telefòn ou, ouvè telefòn ou. Ah Joly, ou twò, ah m pa renmen sa w fè m nan menm menm Oh, jan w son fanm ki eklere ou pa konn chanèl sa? Non. Chanèl la se Rèd Rèd Production. Tout jounen m sou entènèt. Men ni. Men chanèl la, men chanèl la. Ok, ok, ok. Rèd Rèd Production. Banm tou abòne Joly, banm tou abòne. Abòne avèk chanèl la. M tou abòne la. Mezanmi janm renmen bagay rèd m pa gentan byen pase sou chanèl sa. Rèd Rèd Production. Rèd Rèd Production. Joly bon ki ou fè nan eta sa ou pat gentan dim sa. Men ou pa konn atis sa? Bob, bèl mwayen. Wi m konn Bob. Bob, bèl mwayen men. Ou konn atis sa? Wi m konn bèl mwayen wi Joly. Yeah men, ebyen. Sa wap fè? Ah, m tou abòne, m gentan fè devwa m deja wi. Ebyen. M gentan abòne la. Oh, jan m konnen. Ou konnen Angel son fanm ki renmen bagay rèd ou pat gentan di m sa Joly. Ah ben l pa lòt. Ah monchè. Si w bezwen bèl feyton. Mezanmi tout fanatik mwen yo, nou konnen kiyès ki Angel la deja. Depi Angel nan yon bagay, nou paka pa jwenn plezi. Moute sou YouTube, abòne avèk chanèl Rèd Rèd Production. Nou konnen depi Angel nan yon bagay mezanmi dan nou paka anndan se deyò. Epi lòt semèn nan nap jwenn yon bèl feyton, map la, Joly ap la, gade. Epi tou m konn tout fanatik mwen yo se bagay rèd, se de bagay rèd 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 nou mache. Epi lòt semèn nan nap jwenn mwen sou chanèl sa. Epi pa bliye abòne mezanmi poun ka toujou gade Angel. Epi Joly m ale wi. Anben se jan Angel di l la wi, pa bliye abòne chanèl sa ki se Rèd Rèd Production. Nou pap regrèt, jan Angel di l la, depi nou nan yon bagay, pa gen fake, se bon bagay li ye, Rèd Rèd Production, abòne avèk chanèl sa, lòt semèn nan ou pral jwenn anpil plezi sou chanèl sa, wap jwenn bèl feyton, map ladann, Angel ap ladann e nap jwenn plizyè atis ankò kap nan feyton sa. Ret branche tout moun, pa bliye abòne chanèl sa ki se Rèd Rèd Production.